1789 se yon ane ki cho ak evènman nan peyi Dayiti. Koze libète kòmanse ap pale toupatou. Nèg mawon layite kò yo sou tout zile a. Pami chèf yo nou jwenn Yasent, Kayiman, Lamoudérans, Kandi, Makaya, Alawou, yon nèg ki toujou mache ak yon kòk blan anba bra l. Li di se kòk lan ki pote komisyon Bondye ki nan syèl voye pou li. Epi nou jwenn tou Womèn Rivyè, ki rele tèt li lapwofetès, paske li di li pa on nèg konsa konsa, li se fiyèl Manman Mari Lavyèj. Pandanstan, afranchi ap revandike dwa yo devan kolon blan. Kolon blan yo divize, men yo tout vle Lafrans kite yo jere Ayiti jan yo pi pito. Ni sou tè Dayiti, ni nan peyi Lafrans, ti blan ap mande gwo blan pou gato a separe otreman. Lamonachi an danje, tout moun sou brenzeng yo, men se chak koukou k ap klere pou je l. Respè pou nèg mawon.